Pwoblèm pi rèd, pwoblèm pi rèd lan degwenn popilasyon. Zanmi entènot, yèreswa se tèt chaje kote ke, ebyen, nèg baz Savyen, gran grif sa yo, nèg sa yo, yo pa chome menm, nèg sa yo pa kanpe, yo menm yo di ke, jan ke bagay lan ye la yo menm, se kò yo y ap kale, se koze yo vin fè, se krim, se dega yo vin fè nan la repiblik, chak jou ki pase, depi yo jwenn pou yo fè dega, y ap fè dega paske yo gade yo wè, ebyen leta pa ka fè yo anyen, lapolis pa ka fè yo anyen, ebyen yo menm, y ap ouvè kò yo, y ap fè koze. Fòk nou di zanmi entènot, aprè tout zak ke baz sa nou konnen ki gen nan tèt li, ebyen yon sèten Luckson, aprè tout dega ke y ap fè, ke yo fin fè deja, aprè yo fin touye polisye, aprè ke yo fin atake men manm nan popilasyon yo touye, yo blese plizyè, aprè tout sa, zanmi entènot, aprè yo fin kraze komisarya, yo fèmen komisarya, yo vòlè machin lapolis, ebyen nèg yo kontinye frape ankò. Nèg yo kontinye frape, e sèt fwa si, e pa sèlman nan ti zòn kote yo te ye a non, yo kòmanse ap elaji. Yo kòmanse ap pran teritwa anplis. Nou pral vin eksplike w ki dega, ki dram, ki tout aksyon k pase ayèswa nan Vèrèt kote ke ebyen nèg sa yo, yo an mòd bandisyon, yo lage la a 100 mil alè, a 100 mil alè la, popilasyon an fenk kare gen pwoblèm, popilasyon an fenk kare ozabwa, moun yo se osekou ke y ap rele, lapolis absan, leta absan, moun yo lan lamizè pou kò yo zanmi entènot. Si ke w apèn tonbe sou chanèl sila, n ap di w, pa bliye, pa bliye, pa bliye abòne, kòmante, kite la yon ti like pou nou, pataje videyo sa avèk 2 3 zanmi, konsa pou yo ka konnen sa k ap pase nan aktyalite yo, pou yo ka konnen kijan ke ebyen sitiyasyon an li ye la aktyèlman la, kisa k genyen nan lòj, kisa ki genyen ebyen nan koze yo. N ap di w mèsi pou sa deja paske n konnen ke ou ap fè travay lan mache, ou ap ede nou avanse ansanm avèk travay lan. Zanmi entènot, ebyen se pa de dega ki pa fèt nan Vèrèt ayèswa. Se pa de dega kote ke ebyen nèg Savyen, nèg baz Gran Grif sa yo, yo desann, yo deplwaye, yo ale, y al simen laterè nan komin Vèrèt. Nou konnen ke Vèrèt ki se yon komin lan depatman Latibonit. Nèg yo, yo desann la, se kounya, se teritwa sa ke nèg yo al chèche. Ebyen anba a te twò frèt, li te twò poze. Men nèg yo rive anba yo menm, se pa de kout bal, zanmi entènot, bal fè mikalaw, se vrèman yon konsè katouch ki te genyen, kote tèlman ke nèg yo tire, nèg yo tire, e malerezman, gen moun ki nan popilasyon an, gen moun ki nan pati sivil la mezanmi, ki arive touche ankò yon fwa zanmi entènot. Kisa k te genyen? Kisa k te pase ki fè tout koze sila? Èske se yon afwontman youn ak lòt? Non, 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 zanmi entènot. Sa k te pase, se ke nèg yo, nèg baz Gran Grif yo, yo al etabli yon nouvo chèf nan zòn Vèrèt. Sa vle di aprè ke la yo fin mete tout koze nan Savyen, yo fin pran, yo fin etabli yo nan Savyen nèt, ouvè kò yo, yo ale la nan Vèrèt, yo al etabli yon nouvo baz. Sa vle di, nan moman ke n ap pale a la zanmi entènot, gen yon nouvo baz ki apèn etabli la lan Vèrèt. Kote ke se toujou menm nèg Savyen sa yo, se toujou menm nèg Gran Grif sa yo ki yo menm ki kontinye ap elayite kò yo, ki kontinye ap ouvè kò yo, ki kontinye ap pran teritwa. Ebyen la zanmi entènot, bagay yo ki vrèman grav. Bagay yo ki vrèman, vrèman ap pran yon sitiyasyon ki grav. Kote ke malgre tout enfòmasyon, malgre tout dispozitif, malgre tout koze ki di, ki gen operasyon tònad, ki gen operasyon tranbleman de tè, tou sa, bon, brèf, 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 brèf. Jiska prezan, ou pa ta di ke sitiyasyon sa a, li pa brannen nèg sa yo, paske yo menm, sa ke yo gen pou fè, se yo menm ke y ap fè. Nou kapab wè nan yon videyo ki te viral sou rezo sosyo kote ke y ap montre ke nèg sa yo menm ki pran yon kamyon kote ke yo prale ansanm avè l, kote yo menm yo sezi sa, yo vòlè kamyon an, yo prale ansanm avè l, ou kapab wè kote ke nèg yo ap fè dega, nèg yo ap touye moun nan popilasyon an, se pa sèlman kounye a la, aprè nèg yo fin atake lapolis, aprè nèg yo fin touye anpil polisye, nèg yo kounye a lè popilasyon an menm ap rele chalbare dèyè nèg yo, ap di nèg yo, yo menm, yo pa dakò jan de bagay sa, jan bagay la ap pase la, li pa ka fè yo plezi, pou ke lan ti zòn pa yo a, jan ke yo goumen, jan ke yo jwenn e ti zòn kote ke paran yo leve kite pou yo, yo pap ka dakò sa, yo pap ka dakò ke nèg yo la. Oh oh, mezanmi entènot, nèg yo pa ezite ouvè kout bal sou popilasyon an. Sa vle di, se yon bagay ki moutre aklè la, zanmi entènot, ke nèg sa yo, yo santi ke se wa latè ke yo ye, yo santi se towo gwonde ke yo ye. Paske si popilasyon an pa ansanm avè yo, si popilasyon an ap rele chalbare, si popilasyon an santi ke li lan terè, li lan pè, sa vle di ke ou konprann ke la, ke nèg yo, yo menm, yo prè pou yo fè nenpòt bagay. Yo prè pou yo detwi lavi plizyè moun. Paske malgre moun yo ap di non, yo pa ansanm avèk yo, ebyen, yo oblije ouvè katouch sou moun yo. Ebyen, la nèg yo desann Vèrèt, nèg yo desann Vèrèt ayè swa, nèg yo al tabli yon nouvo chèf gang, yon nouvo baz la, kote ke, ebyen, yo fin tabli l, e pa de kout bal ki pa tire, men moun nan popilasyon ankò arive viktim anba men malfra sa yo, anba men, ebyen, nèg sa yo, kote ke la a, ki pa bay ankenn moun regle anyen pou yo, ki ap bay byen la a, e polis, k ap bay fòs jidisyè, k ap bay otorite yo gwo defi nan moman la a. Paske menm gwoup nèg sa yo, menm Luckson sa a ki nan tèt nèg yo, paske nou di zanmi entènot, Luckson sa a se misye ki te ranplase Odma, lè Odma fin mouri. Misye se te dezyèm chèf misye te ye, ebyen Odma annik fin mouri, ebyen nou konnen ke misye moute, se li menm k ap fè koze konsa, se li menm k ap ouvè kò l, se li menm k ap ebyen simen latwoublay konsa. E menm misye l te deklare, l te di ke lapolis pa bezwen ap fè jimay, lapolis pa bezwen ap fè byen tout sa ke l ap fè yo, yo konnen se li menm, se baz li ki fè zak lan, se mache rive sou li, rive sou li. Ale li santi ke li tèlman two gwonde, li tèlman chèf latè, pou yo mande pou yo rive sou li paske li yo pa kapab rive. Ale di se kou a manman, se kou a papa ke yo bay lapolis di ke pa ka rive sou yo. E de se fèt, zanmi entènot, jiska prezan, nèg sa yo ap mache kò yo libe libe, y ap woule kò yo, y ap vire nan vil la gon jan yo ye. Sib a bat lan, se prèske sib sa. Tout sa ebyen ki parèt konplike yo voye polisye ale ebyen si lavi yo pèdi e sa pa vle di anyen ke men yo mouri konsa ou pa tande twò gran choz ebyen se konsa mezanmi ke la sitiyasyon ye kote ke ebyen nèg je 9 vesi ebyen Ariel Henry pou gaz mezanmi nou pa konn ki kote bagay sa ap mennen byen ke byen PM Ariel Henry menm nan fè konnen ke tèt dwat lekòl lan mwa doktòb premye semèn mwa doktòb enben gen yon moun ki te kapab di vè kèlè paske men sitiyasyon an jan bagay la ye la peyi an pa santi bon menm bagay lan pa dous menm atè a pyeje vil la pyeje.